Bonjou, bonswa. Byenvini sou chanèl TM 509 la. Mwen kontan retwouve nou pou moutre nou kijan pou nou fè telefòn nou pi rapid, depandaman de jan nou bezwen l lan, nan sistèm paramèt telefòn nan. Atansyon! Mwen byen di vitès telefòn, m pa di vitès entènèt. Vitès telefòn. Opsyon sa pèmèt ou ajoute oswa diminye tan lè w ap antre nan yon aplikasyon. Pou plis esplikasyon, ann kòmanse videyo a. Pou n kòmanse, w ap bezwen pou ale nan paramèt telefòn nan. Sou setting, si telefòn ou an se an fransè, l ap ekri paramèt. Epi w ap defile ou prale jis nan About Phone. Si telefòn ou an se an fransè, l ap ekri à propos du téléphone. Nou ale la jis pou n aktive opsyon de développeur. Epi nou pral tape 7 fwa sou build number. Nou ap wè men mwen deja, li di m sa, m deja yon devlopè, se paske men m fè l deja. W ap antre nan opsyon de développeur a. Epi w ap konstate yon pakèt opsyon ke w ap gen pou wè ansanm avè m sou chanèl la, men ke sijè videyo jodi a pa pou yo. Men n ap ba w kèlke egzanp. Tankou si n ap swiv byen, n ap wè chak kote m pase men m, gon ti pwen ki moute anba dwèt mwen. Donk nou pral nan opsyon sa, nou pral wè sou telefòn mwen l ap make show touch. Men an fransè nou konn kijan l ap ekri deja. Vwala men opsyon an. Opsyon pwente lokasyon. Sa se pou l montre w sifas mizajou an. Sa montre w plasman chak opsyon. Opsyon sa li menm li mete tout ekriti yo opoze, ekriti oswa notifikasyon, rezo, tou sa li mete yo opoze nan sans kontrè kote li te nan nòmalite l la. E anfen nou pral jwenn 3 opsyon sa yo ki pral pèmèt nou jere fonksyonalite animasyon lè w ap pote nou anndan aplikasyon ki sou telefòn nan. E chak opsyon sa yo, yo gen vitès pou ba yo, pa egzanp nan Windows Animation Scale la, ki se di fenèt animasyon, e nan tranzisyon animasyon, nou wè se menm bagay la, chak gen vitès pa yo, e n ap wè menm nan Animator Duration Scale la, donk yo tout gen menm opsyon an. Tankou la, mwen bese tout, e nou pral retounen, nou wè nonb de tan sa pran pou l retounen. M pral antre sou yon aplikasyon pou nou wè ki nonb de tan sa pran pou l antre. N ap antre sou setting nan, nou wè nonb de tan sa pran pou l antre, e nou pral wè ki nonb de tan li fè pou li afiche. Nou wè, nou pral antre nan opsyon de devlopè. N ap wè nonb de tan tranzisyon an pran pou l fèt e pou l afiche opsyon yo. E la nou pral eseye nòmalize l, san pou otan mete l twò nòmal, n ap wè kòman tranzisyon an pral fèt. Ok, nou pral retounen pou nou wè kòman tranzisyon pral fèt. E n ap wè tranzisyon fèt alafwa nòmal, li pa tèlman dire, men se ke m pa mete l nòmal ke jan l te ye deja. E kounye a n pral eseye nòmalize l pou nou wè vitès li. E nou pral wè vitès tranzisyon fenèt yo sou nòmal la. N ap swiv li gon grand rapidite pa rapò a tout lòt yo. E la nou pral mete la vitès ki pi lan nan tranzisyon yo. Ok, depi la n ap remake tranzisyon an gentan ap fèt lan. Ok, nou pral teste pou nou wè lantete tranzisyon yo. Nou remake trè byen ke l pran pakèt tan avan pou li afiche fenèt la. Ok, pou kounya nou pral moutre nou yon dezyèm mwayen kote nou ka amelyore vitès telefòn nou oswa diminye nan vitès telefòn nou avèk 2 chwa sèlman, swa lan, swa rapid. Opsyon sa konn dispoze l diferent kote. N ap jwenn opsyon sa nan ba data. Li rele battery saver, men sou telefòn ou an fransè l ap rele l ekonomizatè batri. Depi w aktive l, li tou fèmen tranzisyon an ansanm avèk tout animasyon yo. Lè w fin aktive l, w ap wè pa gen tranzisyon, pa gen animasyon antre chak fenèt. La se off li off tout animasyon, tout tranzisyon sou tout fenèt. E depi w dezaktive battery saver a, l ap moute a vitès ou te ba li a. E ou ka elimine dire tout animasyon ak tout dire tranzisyon san ke w pa aktive battery saver a. Sa w ap fè, w ap senpleman off tout animasyon yo. M te ka fè l san dezaktive battery saver a, men m kite l pou m dezaktive l aprè. E la m pral dezaktive battery saver a. E nou pral remake pa gen animasyon ki fèt. Lè w ap ouvri yon fenèt, li antre sèk. Nou pral eseye antre nan setting pou nou wè. Vwala, li antre san okenn animasyon, san okenn tranzisyon. E sitou, san okenn dire de tan. E vwala, se konsa pou fè telefòn ou pi rapid oswa pi lan, depandaman de jan w bezwen l lan, gras ak yon dire de tan. Opsyon sa pa pote okenn danje pou telefòn ki nan men w lan. Se yon opsyon ki la pou amelyore pwosesis oswa diminye pwosesis telefòn ou an. Pa gen okenn risk, pa gen okenn danje, nou mèt trankil pou n itilize teknik sa. Se te tout sa m te pote nan videyo sa pou ou. M espere tutoriel sa te ede w. Pa bliye abone a chanèl la pou ankouraje nou, like epi fè yon comment pou di nou kijan w te konsevwa videyo a. Epi ou ka tou sigjere nou ki jan de videyo ou bezwen nou fè pou ou ki pou ede w debloke nan sa w bloke a. Otreman di, pataje ide avè nou pou nou amelyore chanèl la. Sur ce, m ap di nou babay, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo sou menm chanèl la ki se TM 509.